bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi an, mes amours, mwen pral pataje avèk nou ji sa k ap vrèman ede nou, sitou pou moun ki travay le swa yo. Jis avan mwen pale plis de ji an, m ap prezante nou engredyan yo. La, jan nou ap gade la, mwen gen yon grenn bètrav, sa nou rele bèt wouj lan, epi mwen genyen 2 grenn kawòt, mwen genyen 3 pòmdetè, mwen genyen 2 bannann mi, e answit mwen genyen 2 grenn fwomaj fondi. Ou kapab itilize nenpòt fwomaj La Vache qui rit, ou kapab itilize nenpòt. Epi mwen genyen lèt katon, sa se li menm ke m ap itilize, li tankou lèt vach ki nan galon yo. Mwen genyen lèt mamit, sa se yon lèt ki tankou lèt kanasyon, se li menm ke m ap itilize. Mwen genyen sik, epi ou kapab itilize siwo myèl oubyen sik blan tou. Mwen genyen esans, sa nou rele vaniy lan. Epi mes amours, mwen gen ani etwale. Gen moun ki di m yo pa konn kisa ki ani etwale a. Ani etwale a se grenn sa ki fèt kòm etwal la, se li menm. Epi mwen genyen po kannèl. E answit ankò mwen genyen yon ti sèl pou m kapab mete bouyi nan pòmdetè avèk kawòt la. La mwen genyen bètrav mwen an, pòmdetè la avèk kawòt la. Kounye a sa mwen pral fè, bètrav mwen an deja pwòp deja, mwen pap koupe tèt lan, m ap pral mete li bouyi konsa jis pou li pa detèn twòp. Epi m ap kouvri li e mwen pral mete li sou dife an pou li kapab bouyi, paske l ap pran yon ti tan anplis pòmdetè avèk kawòt la pou li kwit, paske li menm li tout antye, li pa dekoupe. La mwen limen fe an epi mwen ajoute li. Kounye a mwen pral epliche pòmdetè avèk kawòt lan pou m kapab al mete yo bouyi tou. Mes amours, ji sa li menm li vrèman bon si w ap travay le swa, paske lè ou travay le swa ou konn manke dòmi. Lè ou antre lakay ou, ou gen di mal pou dòmi, sitou lè ou gen timoun, timoun yo kapab ap fè bri, sa kapab pèmèt ou pa dòmi, e se si w ap tounen nan aprèmidi ankò pou al travay. Ji sa li menm li ap vrèman ede w pou kapab rete avèk pwa w nòmal, sitou lè w ap travay le swa. Paske depi w ap travay le swa, w ap pèdi enèji, fòk ou pran de vitamin ki pou ede w kenbe kò a. Ebyen, ji sa li menm li ap vrèman ede w si w ap travay le swa. Paske lè ou pa dòmi, ou manke dòmi, sa konn pèmèt aprè li konn vin kapab fè ou anemi paske ou manke dòmi. E ji sa li menm li vrèman bon, l ap ede ou kenbe pwa ou nòmal. Epi ji sa tou, si ou megri, l ap fè ou gwo tou si ou pran li. Men sèlman ou konnen bètrav la se yon bagay ki vrèman gen anpil vitamin ladan l, fòk nou evite pran ni twòp si toutfwa nou pa anemi. Men ji an ou kapab konsome li 2 fwa nan semèn nan oubyen 3 fwa nan semèn nan. Si ke ou menm ou travay le swa, w ap megri, ou kapab pran ji sa, li vrèman bon, li vrèman efikas pou l kapab ede ou rete avèk gwòsè nòmal ou. Konsa tou, si ou se yon moun k ap megri, ou ta gen yon anemi ki ap ba ou pwoblèm, ou kapab pran ji sa tou, l ap vrèman ede w, paske nou konnen anemi se youn nan maladi anpil moun soufri de li. Ji sa yo, yo vrèman ap ede w tou si ou gen, si ou soufri maladi anemi an, l ap vrèman ede w. E sesi, e pa sèlman pou tann se lè w anemi pou konsome ji sa yo, ou kapab toujou pran ji sa yo pou ede kò w, pou ede kò w rete an bòn sante, ou kapab toujou konsome yo. Menm si ou pa konsome yo toutan, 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 paske ou pa anemi, men fòk nou toujou konsome yo pou kapab toujou rete an bòn sante. Epi la, mwen ap epliche, mwen ap dekoupe pòmdetè avèk kawòt la. Mwen pa dekoupe yo twò piti, mwen rense ani etwale avèk kannèl la nan dlo a. Epi la, m ap dekoupe yo. Aprè sa, mwen pral ajoute yo nan chodyè a, m ap ajoute ti sèl la, pa twò anpil pou l pa sale, mes amours. Yon ti sèl tou piti n ap ajoute ladan l, ou di mwens pou nou pa fè l sale, tann lè yo fin kwit pandan ke nou pral blende yo, nou kapab ajoute sèl la ladan l, jis pou nou pa sale l. Yon ti sèl tou piti n ap ajoute ladan l pou yo kapab bouyi ansanm. Aprè sa, n ap kite li frèt pou nou kapab blende l, nou p ap bezwen ajoute sèl. Si toutfwa nou pa ka fè l avèk sèl la, pou nou pa sale li, tann lè n ap blende li, n a ajoute ti sèl n ap gen pou nou ajoute a. La mwen limen dife mwen, mwen ajoute li, aprè yon ventèn de minit, n ap retounen ladan l pou nou kapab kite li frèt. Mwen pa ajoute anpil dlo paske mwen p ap jete dlo kanèl la, paske si m jete dlo an, se kòmsi mwen te jete kanèl la. Mwen ajoute yon ti dlo tou piti, la jan nou deja wè. Yon ventèn de minit deja ekoule, chodyè a li seche, li pa gen anpil dlo. Kounye a m ap etenn dife a, mwen pral kouvri li pou li kapab frèt avan menm ke m al blende yo. N ap kite yo frèt. La bètrav mwen an li menm, li deja kwit, mwen ap pike li avèk yon kirdan pou m kapab wè èske li kwit, paske li te rete tout antye. Mwen wè li bon, mwen pral jete dlo a, m ap tann li kounye a pou li frèt avan ke m al fè ji an. Si toutfwa w fè ji an nan aprè midi, ou kapab bouyi nan mitan jounen an, ou kite li byen frèt pou kapab fè l, paske bètrav la li menm l ap pran yon ti tan paske li te bouyi tout antye. La yo fin frèt, kounye a mwen vini, mwen pran yo, mwen ajoute yo nan blendè a. Aprè sa, mwen pral epliche bètrav mwen an, paske nou konnen mwen te mete bètrav la bouyi avèk tout po a. Mwen pral epliche bètrav la pou m kapab ajoute li. Aprè sa, m ap ajoute 2 fwomaj mwen yo, bannann mi lan, m ap ajoute yo, m ap ajoute sik, m ap ajoute lèt ladan l. Gen anpil moun ki poze m kesyon sa a, ki di mwen, èske yo pa ka ajoute glas nan jan de ji sa yo? Wi, nou kapab ajoute glas ladan yo. Men mwen menm pèsonèlman, lè m ap fè ji sa yo, mwen pa ajoute glas ladan. Kisa mwen fè de preferans? Mwen mete lèt la nan frijidè pou li kapab byen, byen glase. Lè, nan lèt katon an oubyen lèt galon ke nou genyen an, nou kapab mete li nan frijidè pou li kapab byen glase. Kounye a, lè lèt sa li menm li fin glase, ou p ap bezwen glas ankò pou ajoute nan ji an. Se kòmsi ji an li menm li te genyen glas san ke ou pa menm ajoute glas ladan. Se pou rezon sa, lè m fè ji yo, nou wè m pa ajoute glas, se paske lèt katon an li menm li glase, mwen pa ajoute glas nan ji yo. Ou menm toutfwa ou pa ta genyen lèt ki glase ou vle fè ji an, ou kapab toujou ajoute yon ti glas, se pa yon pwoblèm ditou. Paske mwen wè nou poze m kesyon sa anpil, anpil nan kòmantè. E m ap di yon gran mèsi avèk tout ansyen abòne mwen yo, nouvo abòne mwen yo, mèsi anpil, anpil pou sipò a. E mèsi a ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa petèt pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni ou sou chanèl Widoo l'Haïtienne. E chanèl Widoo l'Haïtienne nan li menm li la pou l vin pataje resèt ki gen rapò avèk kwizin ansanm avèk nou. E pa bliye lè ou fin gade videyo a, premye bagay pou w fè si toutfwa ou enterese de videyo ke ou gade a, ou kapab toujou abòne si ou gen bòn volonte, si lide ou di ou kapab abòne, ou kapab kòmante, ou kapab like, sa ap vrèman fè m plezi e sa ap ede m avanse avèk chanèl la. E sèl mwayen sa nou kapab ede m. Lè nou fin abòne, gen yon bagay pou nou fè. Pa bliye, lè nou fin abòne, peze klòch la. Retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa a chak fwa mwen lage yon nouvèl videyo, pou YouTube ka voye notifikasyon an ban nou ke mwen lage yon nouvèl videyo, konsa nou p ap rate okenn videyo ke mwen menm mwen lage sou chanèl la. La jan nou deja wè, mwen ajoute tout engredyan ke mwen te genyen pou m ajoute yo. Mwen sèlman rete vaniy lan, mwen pral ajoute vaniy lan. Aprè sa, ji mwen an li menm, li pare. Se avèk videyo sa ke mwen te vini pou nou jodi a. Epi, mes amours, ji sa tou, li kapab fè w gwosi. M ap di nou piga nou konsome ji sa toutan, chak jou, paske li gen bètrav la ki vrèman gen yon pakèt vitamin ladan l. Mwen konseye nou pa konsome li chak jou. Nou kapab pran ni 2 fwa ou 3 fwa pa semèn. Moun ki ansent yo tou ki ta anvi pran ni, m ap di nou piga nou pran l paske ji sa yo, yo fè moun gwosi tou. Sèlman moun ki travay leswa yo kapab pran ji sa 3 fwa paske yo travay leswa. Lè ou travay leswa, ou konn pa byen dòmi, sa ka pèmèt ou desann nan kò w. Men ji sa li menm l ap ede w rete avèk kò nòmal ou, avèk gwosè w, l ap gwosi w tou. Se pou rezon sa ki fè mwen vini avèk resèt sa pou nou. Men moun ki ansent yo, mwen pa konseye nou pran l paske n ap gwosi pandan ke nou ansent lan, n ap gwosi tou natirèlman, men nou pa bezwen pran bagay pou nou gwosi. Se avèk videyo sa ke mwen te vini pou nou jodi a. Pa bliye, si nou te renmen li, kite yon kòmantè, sa ap vrèman fè m plezi. Pa bliye like li, e si ou gen bòn volonte tou, ou kapab ede nou pataje konsa. Epi sa m ap di nou tou, gen anpil moun ki di m èske se lèt konsantre ke mwen itilize. Non, se pa lèt konsantre ke mwen itilize, se lèt ki tankou lèt kanasyon, lèt ki nan mamit lan. Se pa lèt konsantre li ye, se yon lèt ki menm jan avèk lèt kanasyon an, sof ke li pa genyen menm non. Se pa lèt konsantre li ye, mes amours. E se la ke mwen pral mete fen nan videyo a, m ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun, mwen renmen nou anpil. Bizou, bizou, bizou. Bye.